ap salye chak grenn fanatik nou genyen k ap swiv nou sou YouTube. E pa dezespere paske nou konnen anpil moun ap tann Love avèk Pasyon nimewo 2 a. Byento li pral rive sou nou. Ok. Nou gen yon bout tonton atis ansanm avèk nou la a, e ki se Black Joe a. Fè pèp la wè w. Ok. Ya, ya. Se sa l ye, nou konn sa l ye deja. Se yon atis k ap fè anpil bagay avè nou nan video. E si w te gade Bras sou Bras nimewo 2 a, w ap wè l. Nimewo 1 an, w ap wè l ladan l. Ebyen, se li menm sa, kote nou pran bout tonton mizik ki pral rive sou nou la, ke mizik la an kous la kounye a, m pa kache di w, bagay malè l pral ye. Black la, pale de mizik la. Ya, mizik la, ou konnen, mizik la rive sou nou la rapid la, ansanm avè Maestro, oh, gon pwovèb ki di w, la raison du plus fort toujours la meilleure. On bagay konsa l ye. Nou gen Maestro a la avè nou la, se atis Joe a ki ansanm avè nou nan kay la la. Nou gen mizik la ap rive sou nou rapid rapid la. Tout fanatik yo, m salye nou an gran jan, big up. Mizik la ki se, tit mizik la ki se, Si lanmou te banm yon chans. Si lanmou te banm yon chans. Mete beat la pou yo ka tande yon ti bagay tou piti epi jis close. Ya, ya, ya. Ok. Avèk nou la. Oh, oh, oh. Gen de bagay m ap andire. Ann kite l, ann kite l, ann kite l, ann kite l, ann kite l. Ok. Men sèlman nou di w ke li se Si lanmou te banm yon chans. E sèlman m te ka fè w tande ti refren an pito. Refren an l ap pi rive sou. Ann ale, ann ale, ann ale. Epi kite l mache la. Ok. Si lanmou te banm yon chans pou m ba w koton m t ap devore w, mwen t ap dejne w, mwen t ap manje w. Leswa lè m pral dòmi, mwen t ap soupe w. Si lanmou te banm yon chans pou m ba w koton m t ap devore w, mwen t ap dejne w, mwen t ap manje w. Leswa lè m pral dòmi, mwen t ap soupe. Ebyen, kite sa la, kite sa la, Black Lyrics. Black Lyrics pa fè sa. Yon bagay konsa l ye, ok. Nou pral rive jis sou sa nou vle fè a. Nou pa vle fè videyo a tèlman long pou pa kòmanse gade l epi w kite l. Sa sa m di w la, paske sa n ap fè a li enpòtan anpil. Ou menm ki se debitan nan mizik. Oubyen tou ou menm ki vle aprann plis, bon, nou pa di sèlman pou debitan, menm si yon moun ou deja avanse deja, paske nou konnen mizik se yon mond li ye, e ou gen dwa antre ladan l, men vrèman ou pa ka konn tout sa k genyen ladan l yon sèl kou, etap pa etap, se tankou yon lechèl. Ebyen ou menm ki deja konn yon bagay nan mizik, ou ka mande m sa ou vle a pou n fè l pou ou, ok, n ap fè l pou ou, pa gen pwoblèm menm. Entonces, moun ki debitan yo, se avè w n ap pale kounye a la menm. Nou te moutre w deja do majè ki se 3 pozisyon, e m kwè ou fè l deja, ebyen kounye a nou pral ba ou sa ki rele relatif la. Relatif la enpòtan anpil paske gen anpil mizik lè w ap jwe, li mande w relatif la. Lè w fin fè akò a, pa egzanp, si mizik la jwe nan do majè. Vwala. Entonces, li ka pa sèlman rete nan do majè. Li ka mande w yon la minè, yon re minè, oubyen ou ka senp fè li sou do, epi senkyèm, katriyèm. Men non, koulye a li ka mande w sizyèm nan ki se minè a, ki se la minè, re minè, epi sòl setyèm. Ebyen, nou vin avèk relatif la pou ou, aprè w fin aprann byen premye pozisyon, akò de do majè. Nou te di w deja do majè, sòl setyèm, epi fa majè. Ebyen, koulye a nou vin avèk yon lòt bagay diferan pou ou ki se relatif la. Kòman pou fè l. Pa egzanp, lè w ap chante yon chan ki di konsa, e sitou. Lanati, chak jou, mezi bonjou. Wè la, li mande w la, li, ou fè la minè a. Men ou te ka retounen sou do. Men sa k fè w pa retounen sou do, ou bezwen plis konplike l, ou mete yon ti amonizasyon ladan l ki yon ti jan. Menm jan lè w fè yon manje, ou te mete yon ti magi bè, bagay, ou mete yon lòt ti bagay, yon ti retoke ladan l. Chak bagay yo, wè sa m di w lan, li vin gen plis gou, ebyen lè w jwe l konsa, padada, padada, sa vle di ou mete la minè a ladan l ki vin ba l yon gou diferan. Ebyen, kounye a li nou vini, nou pral montre w egzakteman kòman pou kenbe relatif yo. Entonces, relatif lan ki se do majè, relatif de do, premye pozisyon an se do majè, dezyèm pozisyon an se sòl setyèm, di, padon, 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 nou nan menm pozisyon avè w. Premye pozisyon an se do majè, dezyèm nan la minè, twazyèm nan re minè, katriyèm nan epi sòl setyèm, pou retounen sou tonik la ankò ki se do majè. Kòman w ap jwe l? Ebyen, kòm nou te di w deja, non kòd yo, ou si ou ta bliye, premye a se mi, dezyèm nan se si, twazyèm nan se sòl, katriyèm nan se re, senkyèm nan se la, epi sizyèm nan ki se mi ankò. Sa vle di gen de mi nou di w, mi egi epi mi grav. Ebyen, ann pale de dwat yo kounye a. Premye dwat la, kounye a li pral peze dezyèm kòd la ki se si, e dezyèm dwat la pral peze katriyèm kòd la ki se re, epi twazyèm dwat la pral peze la ki se senkyèm kòd la. Ok? Ebyen, espas yo se premye, dezyèm, twazyèm. Jiska mentenan, nou poko janbe pi lwen. Ann ale, premye pozisyon an se do majè. Dezyèm nan, la minè. E la minè a li menm, kòman w ap kenbe l? Ou ap jis remove ti dwat sa a sèlman, w ap vin mete l la, sou twazyèm kòd la. La li ou deja genyen la minè a konstwi ki se relatif de do. Wè, si m ta vle fè l pou w la ankò pou w ka wè l byen. Wè li, m fè do, la, do, la. Wè, sèlman ti dwèt sa m ap retire l, mete, retire l, mete, retire l, mete. Ok? E pou n kontinye ansanm avè l, deja nou deja ka fè do majè, nou te fè l deja, kounye a n ap fè la minè. Ebyen, re minè a, kòman w fè l? Ou peze avèk premye dwat la sou premye fil la, e dezyèm dwat la peze twazyèm fil la, epi twazyèm dwat la peze dezyèm fil la, w ap jwe katriyèm kòd la, ki se re minè. Ok, n ap pran yon ti poz, epi n ap rive sou. M gen Black Joe a la, Black Joe a se black mwen li ye, se atis pa m lan li ye, men m pa ka pa pale nou de li. Mesye fanatik Joe a, Joe a se yon ti kriye pou fanm li ye. Tout tan y ap chante, se pa fot mwen cheri, si w wè m ap panse avè w, se pa fot mwen cheri, si w wè m pa ka bliye w, e bon. Ok, nou te di w deja, ban nou fokis kamera a pi byen pou w kapab wè l byen. Ok. Re majè a, nou di w premye dwat la peze premye kòd la nan premye espas la, dezyèm dwat la peze twazyèm kòd la nan dezyèm espas la, epi twazyèm dwat la peze dezyèm kòd la nan dezyèm espas la. La ou gentan genyen re majè e re minè konpli la. Ok. Twazyèm pozisyon an ki se re majè a, nou deja moutre w li, kounye a nou pral moutre w katriyèm pozisyon an ki se sòl setyèm. Ou te fè l deja, e li p ap konplike. Ki se, premye dwat la peze premye kòd la, dezyèm dwat la peze senkyèm kòd la, epi twazyèm dwat la peze sizyèm kòd la. Sa se sòl setyèm. Ok. Deja nou deja genyen relatif la konplèt. N ap repete l pou ou, n ap pase rapid rapid sou li, ki se do majè, la minè, re minè, epi sòl setyèm. Epi w retounen sou do ankò. Epi w kontinye l. Epi, epi, ebyen, ou konkli avè l la. Men pa bliye relatif la se yon lechèl li ye. Sa vle di ke ou monte, ale, desann, monte, ale, desann. Lè m di w sa, w ap fè do majè, la minè, re minè, sòl setyèm, do majè, la minè, re minè, sòl setyèm, re, jiskaske ou bouke. Pa egzanp, m di w la, w ap pratike l menm jan pou w ka fè l menm jan ansanm avè m. Men pa bliye, kòman pou dwate. Kòman pou dwate, sa vle di ke dwat sa yo, twa dwat sa yo, y ap rete nan twa kòd anba yo, ki se premye, dezyèm, twazyèm. Donk se premye dwat la ap jwe twazyèm kòd la, dezyèm dwat la ap jwe dezyèm lan, epi twazyèm dwat la ap jwe premye a. Konprann? W ap fè konsa. Se. Ok, n ap al fè l pou ou nan do majè, pa egzanp. Do majè, m ap fè do, la, re, sòl, do, la minè, re minè, sòl setyèm. Ok, li trè senp e al pratike l, deja konnen sa li, n ap fè l rapid rapid pou nou ka pase nan dezyèm pozisyon an ki se re majè ansanm avè w. Se a dezyèm akò a. Premye akò a se do majè, li gen twa pozisyon, relatif la vini ankò, li vin gen kat pozisyon ladan l, men prèske se menm bagay la. De bagay diferan ou fè ki se la minè epi re minè. Men se menm bagay yo toujou fè, paske ou kòmanse sou do majè, la minè, re minè, ou fè sòl setyèm, ou te fè l deja e ou te fè do deja. Sa vle di li pa konplike, li pa anpil, w ap ka fè l byen. Ebyen, ou menm ki se yon debitan, aprann li byen. Repete l konbyen fwa ou kapab, paske non sèlman ou fin fè l kounye a, w al chita epi dja ou deja konnen l, non. Ou repete l, ou repete l, ou repete l, atake ou fin rive yon lè, ou byen ka domine l, lè w byen ka domine l, w ap ka jwe mizik avè l. Pa egzanp, si n ap jwe yon mizik konsa. Sa vle di ke sa fè m domine l konsa paske m pratike l anpil, m pratike l anpil, e sa fè w ap ka domine l byen. Se la ou ka mennen yon konpa ansanm avè l, oubyen ou fè kenpòt mizik ou vle ansanm avè l. Men, ou byen ka domine l. Pa egzanp, mwen m te pran tan pou m domine l, m fè do majè, la minè, re minè, sòl setyèm, epi m retounen sou do majè. Ok, tout fan yo ki t ap gade nou, big up, big up freo, nou konn sa l ye deja, lè n di sa se patnè m. Ban m pa di l, ok, nou p ap mansyone non moun kounye a menm, n ap tann kòmantè yo, aprè kòmantè yo, epi nou pral nome non chak moun nan videyo ke nou pral fè yo aprè kòmantè yo. Ebyen, mwen renmen nou anpil e m konnen nou renmen m tou. Fè sa pase tout kote nou ka fè l pase, pataje l avèk tout zanmi nou. Konsa m ap grandi avèk chanèl mwen an, epi nou menm tou n ap avanse plis nan lespri nou tou. Ebyen, Black Joe a, nou konn sa l ye deja, nou te di nou atis la la avè nou, e se youn ki pa janm lage nou, ki toujou prezan avè n nan tout sa n ap fè. Ya, maestro, m p ap ba w manti, mwen menm m te abòne chanèl ou a, m gentan byen kòmanse avanse nan mizik la, se paske kote m chita lakay mwen, epi m konekte entènèt mwen, epi m ap byen pase nan mizik ou a, m gentan byen avanse nan mizik ou lage deja yo. Sa fè tout sa w lage m pa bezwen vin chita yon sèl kote avè w, m ap just mwen poze m lakay mwen silans tan m gon ti tan, epi m nikman pran gita m epi m ap avanse nan mizik tèt frèt. Ou menm fanatik yo ki bezwen avanse tou menm jan avè m, bon nou ka panse se manti, yon ti mizik maestro a te, pandan. Ban m ba li, ban m ba li gita a, fè l pou yo, fè l pou yo, fè l pou yo. Pandan l te just man lage premye etap di m do majè. M pa t konn, bon, lè l di m do majè, mwen m al kenbe do m. M pa t konnen ki sa l te ye. Bon, m just man, aprè l vin, m vin gade nan gita, m wè se la maestro a te kenbe. Li di m sa rele fa, sa rele sòl. Kòman? Sòl, sòl, se sòl konbyen? Sòl setyèm. Sòl setyèm. Bon, mwen m te konn se yon sòl, m konn se sòl moun te konn jwe a. Wè? Epi, m gentan ka fè ti mizik sa. Ok, sa e pa rapò maestro a. E m konnen pi devan, lè m tounen ankò maestro, m ap vini ak pi gwo boul bagay paske tout sa w lage m ap fè l lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Ebyen nou menm ki t ap gade nou wè kisa atis la t ap fè a, sa vle di li fè n konnen ke li pa t ko konn sa. Wè sa m di w la? Men ou menm tou ou pa t ko konnen l tou, ebyen depi w gade menm jan ansanm avè l, abone avèk chanèl la, chak sa nou lage pa bliye. M pa konnen ki kote telefòn ou an ye, pase gade anba konsa kote w wè ki gen ti ekriti wouj la, si se an anglè li ye w ap wè l make subscribe, oubyen fransè, espanyòl, sa l ye a men ti ekriti wouj la, w ap klike sou li, klik, epi l ap ba w yon ti klòch, ti klòch la ankò w ap klike sou ti klòch la, si se fransè l ap di tout oubyen espanyòl, todos, w ap klike sou todos oubyen an anglè tou all, epi w ap klike sou li, sa vle di ke tout sa m lage w ap jwenn li, kèlkeswa li te videyo nou t ap pale w love avèk pasyon, bras sou bras nimewo 2, nimewo 3, nimewo 4, m pa konn kote l ka rive, e w ap jwenn tout nèt. Ebyen fanatik yo, mèsi anpil ou menm ki te swiv videyo sa jiska final, e pa bliye rete la, n ap vin avèk pi bon bagay pou ou toujou, rete la se depo plèzi, depo kote n ap aprann tout bagay. Big up tout moun k ap gade nou, ok. Ay. Kite Sentespri travèse w nan moman sa a. Se li ki kab chanje. Le grand consolateur des affligés, li la avèk nou. Wi, li la pou l sanktifye, pou l pwoteje, pou l prezève. Amèn.